Bonjou, bonswa, sa depan de kilè nap gad videyo a. Jodi a se DJ Flemens ki vin montre nou kòman pou n resevwa apèl mennaj nou. Pa bliye gade videyo a jiska lafen pou n pa rate okenn esplikasyon. Sonje abòne avèk chanèl lan, kite yon like si w renmen videyo a, epi tout sa w pa konprann, wa di mwen yo nan kòmantè a. Nap retounen aprè poz lan. You already know, DJ Fremis in the house. Pe, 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 pe. Premyèman, w ap ouvè aplikasyon apèl lan tankou se yon apèl ou pral fè. Dezyèmman, ou pral nan paramèt. W ap klike sou apèl. Aprè sa, w ap klike sou transfè dapèl. N ap fè yon ti tann. Men la, entèfas la vin konsa. Li vin montre w 3 opsyon. Premye opsyon ki se toujou transfere, si okipe avèk si enjwanyab. N ap pran opsyon toujou transfere a. Lè n fin pran l, n ap ekri nimewo a. N ap ekri aryè kòd lan ki se +59, nimewo a ki se 32 22 98 19. Aprè sa, n ap klike sou aktive. M al montre nou yon dezyèm fason ki pi pratik e ki pi senp pou n ka fè sa. N ap fè tankou se yon apèl ke n pral pase. Tape etwal dyèz 21 etwal 509 ki se aryè kòd peyi m ye a, 46 19 60 53, epi n ap voye l ale. N ap voye l ale. Kan n voye l ale, nou wè l make transfè dapèl Google Voice aktive. Si yon moun bezwen konn kijan pou resevwa SMS mennaj ou tou, gade lè w ap wè yon ti i k ap parèt. Wi, ou mèt klike sou li. Mèsi a tout moun ki gade videyo m yo. Mèsi a tout moun ki peze bouton abòne a. Mèsi, de jou an jou mwen ap vin pi nonbre. Mèsi, mèsi bokou.